la, nou egzakteman toujou nan Bèke. N ap gade sitiyasyon moun yo. Donk, vwala. Jan mesaj sa rive nan zòrèy nou, alò nou kapab Nou mèt parèt, nou mèt parèt. E voye lamen ba li, zanmi entènot. Ou wè nan ki pozisyon yon fanm ki pa gen mari ye? Ou wè? Pozisyon fanm ki pa gen mari. Vwala, nou ap vizite moun yo, n ap montre nou. 3 timoun san manman nan men m. Ke moun sa yo ap viv. Madam nou salye w, kòman w ye? Nou la. Ou anfòm? Se kòman w rele? Elfiz Antoine. Elfiz Antoine. Wi. Konbyen tan w gen depi w la? Bon, m la lontan. Lontan, lontan w ap viv la? Lontan, lontan m ap viv la. Ayisyen leta pa janm pase men pou yo wè m, pou yo wè kijan m ap viv nan sitiyasyon. Ok. M gon pil timoun nan men m ki pa gen manman. Yo pa gen manman. Sa son twalèt m fè kabòn mwen vide ladan l. M manke pèdi 2 timoun m sove. Son twalèt ou gen la? Wi, li tonbe. Li tonbe? Li tonbe men. Men nan kote w ap viv la se la twalèt la te ye? Wi. Men twalèt la. E la m t ap viv men li tonbe ansanm ak tout dènye bagay men tout ladan l. Nou te kòmanse twalèt ladan l, nou pa ka pran anyen ankò. E kay ou vwazen m dòmi. Yè swa e kay ou vwazen m dòmi. Donk se la ou pase tout tan w depi w la? E la m pase tout tan m. Pa janm gen yon leta ki vin wè w? Non, ditou, ditou, ditou. Ou pa janm resevwa anyen ditou? Anyen ditou. Nan sitiyasyon difisil ke w ye la? Nan sitiyasyon an mwen ye a. Gade vye kay mwen. Bon, mèt wè l la, l panche. Tout poto sa yo, tout kraze. Tout sa e vye pòt. M bare pou m wè si m te kab dòmi. M pa kab dòmi. Yè swa e kay yon vwazin la e m al dòmi. Mezanmi, m pa gen mari. M pa gen pèsonn! Sèl Bondye. Tout ti pitit ou wè k ap lave deyò a, manman l mouri. M gen de lan men m la, de ti marasa, manman yo, e moun Pòtoprens li ye, li poko vin Jeremi, li pa kab jwenn kote pou l pase pou l vin wè timoun nan yo. Tout lan men m, m gen 5 timoun lan men m, manman mouri. La, 3 manman mouri, lòt la, lòt de marasa yo, manman yo la. M pa bezwen al bay manti. Manman 2 marasa yo la. Men 3 timoun nan yo, manman yo mouri. Gen youn e bonbon li ye. M pa kab. Men, si n ap konstate, ou pa reyèlman ap viv lan yon kay. Donk, ou jis chache yon ti kote ou mete tèt ou. Wi. Paske si se n ap konsidere kay, men sa pa kay. Lè lapli tonbe, ou gen pwoblèm. Lè solèy, ou gen pwoblèm. Mentnan ou di otorite lokal yo pa janm vin fè yon konsta pou yo wè nan ki sitiyasyon w ap viv. Nan sitiyasyon m ap viv. E w ap viv nan kay sa a, nan sa w ap viv la, se avèk moun w ap viv. Wi. E ou di ou pa gen mari. Non, m pa gen mari. Men kòman w fè pou w viv menm? Bon, m fè pou m viv. M soti, m poko pran ti kwi a pou m mande. Men m mande a bouch mwen. M poko pran ti kwi a pou m pran lari, pou m di mezanmi fè m kado 5 goud, fè m kado 2 pyas. Men m viv ak bouch mwen. M gen dwa jwenn ou, m adrese w. M gen dwa al kay yon moun, m adrese l. Donk se fason sa w viv? Wi. Se fason sa m viv. Si m achte yon 2 gode diri kredi, m oblije, m chache fason pou m jwenn li, pou m peye l, pou m ka manje. M pa gen mari. Men kisa w ap mande menm? Sa m ap mande, m ap mande pou yo konstwi ti kay la mwen. Pou m viv, pou m dòmi. Pou yo konstwi l pou mwen. Donk ou bezwen èd pou konstwi kay sa a? Pou konstwi kay la mwen. Donk pou kapab dòmi? Pou m ta ka dòmi. Paske dlo, van, tout fè w pè. Wi, tout. Kay, e kay vwazinay m dòmi. E kay vwazinay, tout sa e vye rad timoun yo k mouye. Menm.